Paske lè nou granmoun, lè nou granmoun, lè pitit nou fè yon afè, pa fòse, fò nou menm antanke granmoun pou n pran reskonsabilite nou, pou n fè timoun nan tounen lakay li. Paske se dè kras nou ye. Ou te gen rezon ou te kontan wè m konsa. Mwen menm ki dèyè kras la. Monchè, e pa konsa m ta dwe pale avè w non. Pou respè w gen pou mwen, pou respè m gen pou ou, men jan w fè la la Bigo, ou pa bay moun valè menm. Ou pa respekte tèt ou antanke granmoun. Ou pa gen okenn respè pou mwen. Ou konn poukisa m di w pa gen respè pou mwen? Si w te gen respè pou mwen, omwen lè w fin pale ou ta kite m pale. 1. Epi dezyèmman, ou pa kouri jije moun konsa. Ou konn sa m di w? Sa w fè m nan moral? Kijan m pa gen dwa pale avè w? Wap fè m nan moral? M pa gen dwa pale avè w mwen? Monchè frè m nan se pa respè m gen pou w la. Se kraze m tap kraze w wi. A wap gredan wi. A wap gredan wi. Se kraze m tap kraze w wi. Se paske mwen pa menm jan avèk tout moun ki fè m pale konsa avè w frè m. E wè depi m kwaze avèk ti Samson e tèt li map retire. M di w sa frè m. Ban m di w yon bagay. Sa ka rive w pi gran pase m. Ou se granmoun, mwen m se granmoun tou.